Ann pran yon ti tan pou papa nasyon an. Rasanble plis pase yon milye moun, Grandans, Sid, Sidès, Nip, yon pati nan Lwès la ki fòme rejyon Palm lan, se nan lokal Inivèsite Leta nan Okay, IPSAK, 3 jounen tètatèt sa a te tanmen. Rejyon Gran Sid la se koneksyon 4 depatman vwazin, plis yon pati nan Lwès. Se lidè kominotè nan tout kwen gran meridyonal la ki reyini, chita, diskite divès kalite sijè k ap fè fas senpozyòm sa a. Kisa l ap chèche? Charlot Mira, ki se chèf mouvman an, ap eksplike. Toufe ti antreprenè lokal yo, nèg yo bloke tout pò yo. Ou gen le port de Saint-Louis, son pò, e yo fè 25 ans. Le port existe, le port est prêt. Men kounye a la, gen de desizyon ki pou pran ki fè ke pò la pa ka fonksyone. Pò a pa fonksyonèl. Sa Leta genyen yo, l anpeche yo fonksyone. Sa ke de gwoup prive konstwi yo pa fonksyone. E la, nou reyalize ke n ap pi pòv e nou pè ke bagay la pa mennen n vè yon katastwòf, yon katastwòf imanitè. Nou reyalize ke si nou pa fè anyen pou tèt nou, pa gen okenn moun k ap fè anyen pou nou, sinon yo t ap fè l depi katran. Senpozyòm nan, se te yon gwo egzèsis pote kole, yon konbit ki montre lè nou mete men, kalite mirak nou ka fè. Pataje lamanjay, lajan ak divès kalite sèvis pou demare Gran Sid la tout bon, Mèt Evel Fanfan se yon manm enfliyan ki anvi wè Sid la devlope. Nou di près de 4 à 5 ans que le Grand Sud est abandonné à lui-même. Donk jodi a nou vini pou non sèlman nou kòmanse diskisyon yo, nou kòmanse pale, nou kòmanse dyalòg yo, pou nou gade kisa le Grand Sud genyen kòm potansyalite à tous les points de vue, men osi pou ke nou bloke nou. Et je vais prendre l'exemple, yon egzanp ki flagran. Si nou gade le port de Saint-Louis du Sud, lakay mwen nan Baie du Mel, pou nou wè ke lwès la bloke, tout zòn metwopolitèn nan bloke, e ke jodi a mwen pa ka konprann ke Leta ayisyen dans son comportement de blocage. Ouvri pò a, Ayiti bezwen li. Agrikilti, sante, transpò, dwa fanm, edikasyon, touris, pami sijè sa yo ki te sou tab diskisyon senpozyòm lan. Aksan mete sou pò entènasyonal Sen Lwi di Sid la, ayewopò entènasyonal Okay la. Yanm blan, yanm jòn, se pwodui ki pi vann, pi demande atravè lemonn. Kafe, kafe ayisyen an, se kafe ki pi demande atravè lemonn. Chokola ayisyen an. Pou nou vin envesti nan tourism. Devlopman yon nasyon dwe gen kòm objektif pou l ogmante nivo lavi tout sitwayen. Leyogàn, tradisyon an la, men rara orijinal yo, n ap jwenn yo nan Nip, n ap jwenn nan Grandans ki toujou genyen plinge. Sètadi ke tou sa se dè evenman kiltirèl ki ka atire touris. Nan sit yo, nou gen Kaskad Plichon, nou gen Basen Ble, nou gen So Matirin, nou gen So di Baril. Sètadi ke tou sa yo se dè sit natirèl ke nou kapab eksplwate pou kesyon de touris. Nou ka menm pratike le tourisme religieux, si w vle. Pa egzanp, Sentiv. Nou fè yon pwojè depatmantal. Men pou nou fè l, e pa sèlman Leta. Fòk sosyete sivil la. Pò entènasyonal Sid la ki twouve l nan Sen Lwi di Sid, se youn nan sijè ki pi pale. Ansyen majistra Sen Lwi di Sid la, ki se aktyèl manm pò a, denonse konpòtman direktè APN nan, Gérald Excellent, fache e trete l kòm mantè pwofesyonèl. Direktè APN, mesye Jocelyn Villier, li di ke pò entènasyonal di Sid poko prè pou ouvri. Ki rezon l bay? Li di pa gen estrikti. Se vrè ke pò a poko gen ekipman pou fè manitansyon, li poko gen, men repons ke n ap bay direktè Villier, pò a resevwa 7 bato deja. E dènye ke l resevwa se yon bato komèsyal, bato siman ke ladwàn pa t vle ke yo debake. Ebyen, bato sa te debake nan 2 jou edmi, alò ke l te gen 3 tòn, 3313 tòn de sik ki bloke l, ki fè l pa ka ouvri. Moun ki fè antre kontенè diri, yo bloke yo parèy. A un point tel que Lè moun nan pa ka mete kontenè deyò, direktè ladwàn nan rele l, li fè pale avèk yon moun nan prive, nan sektè prive a, e ki di, Tonton, ebyen si w pa vle pèdi kontenè w la, n ap ba w tann kòb. Apre sa, pa fè sa ankò. Amil Roland Zeny, pou bò pa l, kritike otorite nan kapital la ki lakoz Gran Sid la pa rive devlope. Pou nou kapab di non a la medyokrite, pou nou di non a yon nèg ki kanpe byen lwen, nan yon etaj, yon kote nan yon lòt peyi, k ap deside sou Ayiti, e ke li lè li tan pou gen pèp sa a ki deside men sa l vle kòm destinasyon l, men sa l vle pou tèt li. Paske nou sòm bloke, nou pa gen ayewopò, nou pa gen pò, nou pa gen enfrastrikti, yon ti avyon 9 plas sèlman ki ka debake, e poukisa nou pa kab konekte atravè lemonn antye, puiske nou sòm a 2 zè de tan de Lamerik. Men si yo te di Lamerik est aux Américains, nous sommes des Américains. Sa vle di ke li pa posib, nou sòm des Haïtiens américains. Li pa posib ke yo fèmen nou, tout le Grand Sud, pou ke nou pa kapab evolye, pou se le pti lakou de la kapital ki ap deside pou nou. Jounen jodi an la, le Grand Sud pran destinasyon l an men atravè senpozyòm sa a pou nou di ke vwala les forces et les faiblesses du Grand Sud, men kijan ke pò, ou pa ka di m Pierre Léger envesti 12 zan ke n ap goumen avè l nan chanm de komès pou yon pò fin fèt la, epi pou yon ti manben ki vin la kòm premye minis ap ranse a figi moun epi k ap di ke l p ap ouvè pò a. Li pa posib. Nou gen 6 milyon moun la. Nou gen 6 milyon moun la ki bezwen viv. Travay yo pral kontinye pou fè rechèch, jwenn yon solisyon ak pwoblèm Gran Sid la. Kantite danre pa ka transpòte nan Pòtoprens, tankou oken pwodui pa ka soti Pòtoprens pou vin nan rejyon an, akoz bandi ki okipe wout sid rantre kapital la. Senpozyòm Gran Sid la bezwen wè yon rejyon otonòm tout bon. Sa se pral travay komite de suivi an e avèk akonpayman popilasyon ansanm de moun ki te patisipe nan senpozyòm. Nan tout ansanm pou ke nou gen menm revandikasyon yo. Senpozyòm sa a li lanse yon siyal dinite, e paske nou konnen pa gen anyen ou ka fè lè w gaye, le fèt ke nou ka chita ansanm. Pou mete yon dokiman pou devlope rejyon an, JP Chérubin, Mèt Evel Fanfan pa kache mo. Se yon gwo eksplwa ke nou fè jodi a. Peyi a antrave, peyi a bloke, peyi a moun pa ka sikile ladan l. Non sèlman gang yo ap bay anpil pwoblèm kounye a, men wout yo te deja bay yon pakèt pwoblèm. Nou pa ka peyi nan Amerik Latin nan ki fè tout eksplwa sa a pou jodi a, pou pitit nou yo, pou konpatriyòt nou yo ap sibi de bagay konsa nan peyi Repiblik Dominiken. Kisa y al fè an Repiblik Dominikèn? Y al plante pwa, y al plante kann, y al plante bannann. Nou gen yon responsablite sitwayèn, nou gen yon responsablite moral pou nou di bagay sa a, nou pa prè pou nou viv li ankò. Evèy Gran Sid la dwe make listwa sou yon rèy devlopman tout bon nan kreye bon jan enfrastrikti, Pò Sid la, Ayewopò Entènasyonal Okay la, enèji, se kèk pami pi wo atant yo. Ogenson Lubin. Louvri pò a, louvri l kounye a, pou Sid jwenn fòs.